Bonjou, bonswa, salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nan non Granmèt la nou anfòm. Jodi a mwen vle pale de jenès ayisyen an ki se richès peyi Dayiti. Kote nou pa jwenn ankadreman, nou oblije pati kite peyi nou pou n al chache lavi. Men, yo toujou di chache lavi, detwi lavi. Gen anpil nan nou ki pati, ki reyisi, ki fè pwogrè. Konsa tou, gen anpil nan nou ki mouri nan movèz kondisyon. Dèfwa, lòt nasyon an, nan yon ti diskisyon avè nou, li touye nou. Dèfwa tou, si nou Brezil, yo di nou wout Meksik la ouvè, nou pran wout la. Sa vle di nou gon vizyon pou n tonbe nan tè beni ki se Lèzetazini. Men, poukisa yo di n Etazini se zanmi Ayiti? Pou n rive nan tè beni sa a, nou oblije pase pa bwa. Sèke Etazini pa zanmi nou vre. Sa vle di Lèzetazini bezwen piye resous nou yo pou l anrichi ekonomi peyi l. Pandansetan, gouvènman peyi nou an menm kontinye ap bay manti, pa janm ouvè de anplwa pou jenès la ta jwenn travay pou l travay, yon lè pou nou menm ki deyò ta di n ap nou deside retounen lakay nou pou n vin viv, vin kreye de bagay. Ou konnen, gen anpil nan nou ki gen volonte pou nou ta kreye de bagay pou nou fè lajan nan peyi nou. Men, akoz de jan ensekirite a ye nan peyi nou, nou pa kapab. Ou konnen tou, nan peyi kote n ap viv Brezil la, si nou met tèt nou ansanm, nou ka fè anpil pwogrè. M pral di w. Imajine w, si gen 5 fanmi nan Brezil, yo chak met tèt ansanm, chak envesti 5000 reyais, y ap fè yon bèl biznis. Konsa, n ap devlope. Nou pral bay Brezilyen travay, Brezilyèn travay. Y ap kòmanse gen respè pou nou. Sa nou panse? Sa se yon bèl ide. Bon, brèf. Mwen se yon ti jèn, mwen pati kite peyi m a laj de 22 zan, kounye a m pral gen 26 an. Men, pa anyen serye k regle. Se vre, m ka voye yon 100 dola pou fanmi m, pou manman m, pou pitit mwen. Men, sa e pa vi a sa. Gen anpil moun k ap travay nan peyi Brezil ki pa fè ekonomi. Sa pral depan de chay ou. Paske kòb la, lè w ap voye l nan peyi w, li piti anpil. Men pou peyi w ap viv la, li ka fè anpil bagay. Ou konnen dèfwa nou konn leve n al travay, lè n rive, chèf travay la ban n move jan. Dèfwa yo konn menm di nou pati kite peyi nou pou mizè, pou grangou, pou nesesite, pou movèz vi. Ebyen, sa pou nou fè? N aksepte. Dèfwa nou ta kriye, men nan je n, dlo a pa ka sòti. Paske gouvènman peyi nou yo pa regle anyen serye pou jenès la. Men, nou ret kwè yon jou, Abraram ap di sètase. Yon jou kanmenm nou ret kwè, nou tout jenès ki deyò peyi a, nou gen pou n tounen lakay, pou n al envesti, fè de bèl bagay. Paske, nou gen yon gwoup, yon komite ke nou vle fè nan peyi kote n ap viv la, kèlkeswa kote w ye a, pou nou ede zòn nou avanse. Chak grenn Ayisyen ki soti nan zòn ou, si chak mwa nou fè yon depo, nou chak bay 10 dola, l ap fè anpil bagay pou zòn nou wi. Nou pa kwè sa? E l t ap vrèman enpòtan pou nou ta kreye de bagay nan zòn nou, menm lè nou menm nou pa ta gentan jwi l, pitit nou ka jwi l, pitit pitit nou ap jwi l. Ou konnen se yon bèl ide? Ebyen, ann met tèt nou ansanm. pou n chanje sa lakay.